yo pase yon bagay ki tankou yon wipes nan fant mouda m. Kounya la timoun, se dènyeman an, pandan m ap antre, pandan m ap antre soti kote, kòman kote sa rele a? Nikaragwa, lè m antre isi, yo toujou gad paspò m, epi tou yo mande m ki kote m soti, m bay pakou mwen, yo di m byenveni, yo di m welcome. M wè l fèmen konpitè li, li pran paspò m nan, li di m swiv li, antre nan yon ti chanm avè m. Yo foure yon aplikatè nan gòj mwen, yo foure yon aplikatè nan zòrèy mwen, yo foure yon aplikatè nan kwen zye m pou yo pran dlo zye m foure nan machin. Aprè sa, yo pase yon bagay ki tankou yon wipes nan fant mouda m. Yo pase l nan aparèy. Lè yo fin pase l nan aparèy, sesi sela, yo poze m kesyon, yo fouye telefòn mwen. Kounye a la, sa yon ti valiz ki te nan do m, yo fouye valiz lan, yo ban m yon ti bagay jòn abriko ki make clear. Lè m rive, lè m ap soti nan pòt la, yo pran l nan men m, yo di m welcome. Sa se premye fwa yo fè m sa pandan m ap antre Nouyòk. Se jou mwen genyen pou m al Kanada pou m t al pèfòme. Lè m rive èpòt lan, pandan m ap tcheke sou TSA, m pa konn si moun nan se yon Ayisyen, m pa konn si se yon zanj, m pa konn kiyès li te ye timoun. Li skane paspò m, paske Kanada m prale fò m al a paspò. Genlè sistèm nan ba l yon red flag pou mwen. Li di m konsa ke kote w prale? Mwen di Kanada m prale. Kounye a m di m non pwogram, m ap montre l, li te wè foto pwofil mwen, li di oh beautiful bagay sa yo. Li di m konsa konsèy l ap ban mwen pa ale. Li di depi m fin tcheke, li fin tcheke m la, m pral tcheke anndan, y ap arete m. M di sa k fè sa? Li di w gon warrant dèyè w. Se lè sa m ap konnen egzakteman ki sa k pase. So si nou bezwen konnen egzakteman si gen moun ki bezwen byen fouye paske m s on moun piblik mwen ye, Trump ki Trump gen mugshot. E pa mwen menm ki pa ka pa gen mugshot. Ou konprann? So si nou bezwen konn egzakteman kote mwen prale an paske se la yo di ki main office lan lè m sot airport lan se la m ap pran yon ti tèt Uber lage mwen. Kote zanmi m nan ki pral avè m nan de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  Ok so kote yo lè m te rele a yo bay avoka ki main office lan so m prale nan 2500 West Colonial Drive Orlando Florida se la m prale ok 2500 West Colonial Drive Orlando Florida 32804 so lè m sot airport lan e la m prale dirèk. Pou yo pou m pot tèt mwen ale pou yo fè sa ke yo gen pou yo fè an and then mwen menm lè m rive m pa konn kòman process lan ye si se yon jou si se 2 jou si se 3 jou pou mwen konnen egzakteman ki sa k pase paske kanmenm whatever sa yo pral fè jou sa aprè m ap gen pou m rankontre a moun sa ki te fè whatever sa l fè a m pa konn si se yon moun mwen dwe m pa konn si I don't know ok. But an gwo se konsa bagay la ye. M pa konn kiyès, m pa ka di nou kiyès. Mwen menm, lè sa te fèk rive, mwen te kontakte Doktè Solange paske se zòn bò kote li rete an, e sa k fè mwen te kontakte li. E nan moman an, se, m pa t vrèman, mwen pa t vrèman bay bagay sa enpòtans. E menm ke li rive nan faz sa tou, m pa ba l enpòtans. Paske m se yon moun ki son, mwen se anti strès. Sa vle di, jan w wè gen anti viris, lè gon, lè kowona te gon bagay ki te anti kowona, m se anti strès. M pa kite anyen strese m. Ok? So, lendi m prale nòmalman, yo gentan ban m prensip lan. M pral retire cheve sa nan tèt mwen, m fè cheve m nòmal tankou ti gason. M pral fè bab mwen, m ap mete yon swèdè sou mwen paske yo di m anndan ap fè frèt e lòtrejou la m sot pran yon gran fredi. Bondye fè m te gen yon ti swèdè sou mwen. M sot pran yon gran fredi la e moun yo pa desann klimatizè a pou ou, te mèt te gran fanm, ou te te malerèz, yo p ap desann li. Ou konprann, gon ti kòmandan k anndan gèlè s on ayisyen pitit k ap fè yon jan pou l ta mete m alèz. Lòt gran chèf la pa t desann li. M bwè bokou fredi mwen, ou konprann. E tenis mwen te gen lasèt, yo retire lasèt lan. Sa vle di m pral mete yon ti tenis ki pa gen lasèt, m ap met ba nan pye mwen pou jere fredi an. Epitou m ap oblije met yon sweatpants sou mwen. M pa pral met jeans non, m ap met yon ti sweatpants. E sa k fè gon zanmi m ki pral avè mwen, yon bon zanmi m ki pral avè mwen. So, tout bagay mwen, dè ke m prale, m ap remèt li tout. Ok, m ap remèt li tout, li menm, pou li ret an kontak paske pandan e li m pral bay nimewo attorney m te rele an ki Orlando an, lè gon lè lè m lè yo ban m yon aksè pou m rele yon moun, pou m rele l, epitou li menm si gen bailout pou l bailout, I don't know. But pou New York, pa t gen bailout, ok? Pa t gen kesyon de bailout, pa t gen anyen, sof ke yo te kenbe mwen pou yo kontakte state ke yo wè mwen gen pwoblèm nan pou yo te mande sa k pase. Mwen tande espesyalman Maricena k ap di ke, oh, si w wè yo ka vin pran Mendel lakay li, se yon bagay ki grav. Maricena, m konnen w se yon moun ki genyen m nan kè depi lontan. Paske mwen jèn, mwen fè efò ak lavi m. E pa mwen menm ki fè w pa fè efò ak lavi w. Paske yo pa t vin pran m lakay mwen. Lè w pa konn yon bagay, poze kesyon. Ok? Yon bagay ki gen rapò avèk sa w t ap repete nan live yo, ou t ap pale avèk Bestie m yè swa lan, yon bagay konsa, polis yo pa t ap lage m. Ok? M pa gen ase de pouvwa nan peyi a pou yo ta lage m. Ok? Se yon plent yon moun fè, moun nan press charge, moun nan ka bay de istwa oubyen li moutre de prèv, e mwen menm mwen konfime ke wa pa gon prèv yon moun ka moutre ki di ke m ap tiye l, m te ekri w, oubyen m te di m ap bat ou lè m rankontre avè w, oubyen m ap fizye w, m pa gen yonn nan prèv sa yon moun ka moutre ki nan Orlando ke m te gon konvèsasyon konsa ansanm avè l, ni nan live, ni alekrit, ni aloral, ni alekrit. So, e sa k fè mwen kè pòpòz. Ok? So, mwen te etone lè m tande Maricena ap pale konsa, m tande li menm avèk Rachel Samedi. Rachel Samedi, kilè sa m Sendomeng ansanm avè l, m al pikòp li, n ap fonksyone la, m moutre w Ayisyen rayi w pou tout bagay. Ayisyen rayi w pou pwogrè w, ou konprann? Rachel Samedi, wi. M ale Sendomeng, m al pikòp li, n al nan bato, n ap enjoy nou, n ap relax nou. Ban m di nou, se yon pil granmoun nou ye. So, lè yon ti jèn ap fè efò, se ankadre ti jèn nan. Ok, se ankadre ti jèn nan. Mwen, mwen sou rezo sosyo, m ap ban nou plezi toujou, se mwen k vle. M pa bezwen rezo sosyo an. Mwen se yon moun ki fèt e founi. Mwen gen 2 kay nan New York plis yon apatman, 2 kay prive, yon apatman, 2 Airbnb, epi tou kay mwen an m rete al, bil li peye nòmalman. Mari m ap travay. Mwen menm ti ravitayaj m ap fè sou rezo sosyo a, se ajoute m vin ajoute l sou sa m ap antreprann. Ok? E n ap wè gen kèk tan la, n ap wè a ki modèl moun mwen fonksyone, a ki modèl moun mwen byen. Se Wa Salomon, Monliz Edgar, Fly Services, se moun k ap fè biznis. N ap wè gen kèk tan m pa nan zen moun ki egri de mwen. Paske lè w byen a malere, lè w byen a moun ki pi mal pase w, moun sa jalou de ou. Ou pa konprann? Byen blan p ap ka jalou de mwen paske li posede. Moun m ap fonksyone yo p ap ka jalou de mwen paske yo posede. W ap wè moun sa yo toujou ban m konsèy. Mwen gen Boss Good Taste Restaurant. Se li menm ki fè m gen 2 kay la e li fè tout sa l te ka fè pou l fè m gen yon twazyèm. E paske sistèm nan mande w anpil bagay ekstra sesi, ekstra sela pou yo wè ok ou gen twòp dèt, fò w ka moutre yon lòt sous income. E mwen menm tout income mwen moutre yo, se income ki antre nan bank mwen. M pa gen anyen ilegal ki antre nan bank mwen. Ok? Mwen fil taks chak ane a mari m, m pa janm fil taks pou kont mwen. An 2024, si n al Google nan New York bagay FBI, n ap wè yo te vin lakay mwen, yo te vin envestige tout bagay mwen, tout sistèm mwen. M oblije antre nan TikTok, moutre sesi, moutre sela, moutre selòt bò. Si tèlman n ap fè apèl, ou gentan ap vin di, oh, ou pa konn kiyès, se linyon, l'ONU, oh, sonje Mendel te konn vann sesi, Mendel te konn vann sela, Mendel te konn, ou moutre ke w gon hèn nan live la pou mwen. On moun mwen pa menm sonje egzistans ou depi lè m kite Facebook, m pa an akò, m pa an amoni ansanm avè nou. Mwen rete nan limit mwen, mwen m ap fè on lòt bagay sou TikTok, mwen gen on lòt tip de moun ke m fonksyone ansanm avè yo. Ou gentan rele, w ap pale de twa anglè, w ap fè fò ta di se yon bagay ou konnen. Kisa w konnen? Ou pa konn anyen. Ou pa konn anyen. E warrant lan, sa k fè yo pa t arete m depi èpòt lan? Li te gentan nan sistèm nan depi lè m antre Etazini, se paske yo p ap arete w pou yo voye w Florida. Yo ka arete w pou yo verifye, pou yo konn sa k pase. Men yo p ap arete w pou yo voye w Florida. 'Cause it's a long process.